bonswa, sa pral depan de nan lè ke n ap koute m nan. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Remilus. Jodi a ke m vin pote yon sipèb sekrè ki nan Facebook ke ou potko janm konnen. Konsa tou gen anpil moun ki konnen l, men gen anpil moun tou potko janm konnen l. Sekrè a kisa l ye? Gen anpil moun kòmsi ki zanmi avèk yon seri de moun sou Facebook, yo pa ta kòmsi vle pou lòt moun wè a ki de jan de moun ke yo zanmi sou Facebook, e a ki de jan de moun ke y ap pale sou Facebook, bagay sa yo. M vin moutre ou menm ki gen moun sa yo ke ou zanmi avè yo, ou pa ta vle lòt moun wè. M pral moutre w kòman pou kache konvèsasyon, kòmsi kòman pou kache moun sa yo sou Facebook, menm ke yon moun antre sou paj Facebook ou a sou telefòn li, li pa ka wè avèk pyès moun ke ou zanmi sou Facebook. L ap senpman wè paw la moute, l ap wè kote a make 0 ami, oubyen l make ami, men ou pa ka wè ami. Ok. Pou m jis moutre w li, fò w gen aplikasyon sa sou telefòn ou ki rele Google Chrome, pou kòmsi pou asosye e Google Chrome avèk kont Facebook ou a. Ok, m ap kòmanse videyo a, n ap antre nan Google Chrome. La, lè nou rive sou Google Chrome, w ap wè pa m nan make YouTube, dèske kont YouTube mwen an, li asosye avèk Google Chrome. Ok, kisa n ap fè? N ap klike kote w wè ba de rechèch ki make YouTube nan pa m nan la, m ap klike sou li. Lè m klike sou li, w ap wè kòmsi tout sa yo make Facebook, YouTube, paske bagay sa yo, yo asosye ansanm avèk Google Chrome mwen. Kisa m ap fè? Pou m ka al fè l, m ap make, m ap moute nan ba de rechèch lan, m ap make Facebook. Ok, w ap tou wè pa m nan make facebook.com, m ap senpman klike sou li. Lè m fin klike sou li konsa, mezanmi, l ap mache. E paske gen yon seri de moun kòmsi ki avè, ki zanmi avèk yon seri de moun sou Facebook. Yo pa ta si, yo pa vle kòmsi pou lòt moun ta wè a ki de jan de moun ke yo zanmi. M vin moutre w kòman pou kache sa trè fasil zanmi m, yon klendèy. Ok, n ap antre nan 3 ti ba sa, ou wè kòmsi ki sou abò dwat la, la n ap klike sou 3 ti ba la. Lè nou fin klike sou li, w ap wè kòmsi pa m nan ban mwen 2 paj. 2 paj la e paske mwen m gen yon paj Facebook epi m gen yon Facebook senp. Ok. Facebook senp mwen an se kòmsi kote w wè foto ki parèt avèk background jaune nan, se li menm. Se avè l ke m zanmi avèk anpil moun nan, se li menm vin montre kòman pou kache lis zanmi w yo sou Facebook. Kisa? W ap senpman klike sou li. L ap mache. Mwen fè yon ti jan nan la, ok. Li fin parèt. Lè l fin parèt konsa, ou menm w ap moute l. W ap wè mwen m zanmi avèk 1269 moun sou Facebook mwen. Ok. Pou m fè w pa wè 1269 moun sa sou telefòn pa w la, m pral moutre w kòman pou w pa wè l. Kisa w ap klike kote w wè t make menm ami, anba l ki make 1269 moun nan, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, l ap mache. Kite l fon ti mache, epi li pral moutre w kòman pou fè sa. Yon klendèy, li pa maji, se yon bagay ki trè senp. Mezanmi, pa bliye abòne avèk chanèl la pou jwenn plis lòt videyo, pou jwenn plis lòt sekrè ke n ap detekte nan teknoloji a pou n pataje ansanm avè w zanmi. Pa bliye abòne avèk chanèl la talè, kite l fin mache. Jis pou m moutre nou kòman pou n fè sa trè fasil. Sa k fè l ap bagay konsa se paske nan chanm kote m ye a entènèt lan on ti jan lan. M pral moutre nou. Ok la li fin parèt. La lè l fin parèt, w ap wè kote w wè t make ami sou menm liy ami kòmsi w wè t make nan ti ba de rechèch e pa kòmsi nan pati mesaj moun yo non. E pa kòmsi nan pati ami moun yo. W ap wè kòmsi l parèt kote w wè 4 ti kare a parèt anlè ki gen 4 foto moun ladann nan epi anba l w ap wè t make ami. Epi sou adwat la, w ap wè l make piblik. Epi ou menm w ap senpman klike sou piblik. Lè w fin klike sou piblik la, kisa? W ap antre kòmsi nan kote w wè t make plis pou w ka jwenn plis kòmsi plis bagay ankò pou jis antre pou al fè sa w pral fè a. La. Plis opsyon. Ok. Lè nou rive nan plis opsyon an la, nou desann nou, w ap wè l ba nou 3 opsyon. Premye an li te ba nou 2 opsyon, kounye a l vin ba nou 3 opsyon. Premye opsyon an ki se piblik, dezyèm opsyon an ki se ami, sa vle di ami an se sou, se tout moun ke ou zanmi sou Facebook, ou ka fè yo wè avèk kantite de moun ke ou zanmi. Men, twazyèm opsyon an ki se mwa inik, se sèl ou menm senpman ki ka wè l. Pyès keswa moun pa ka wè l. Menm ke moun nan moute sou Facebook, li ekri non w, li voye demand ba ou. Menm ke demand li an moute, yo pap janm moute kòmsi pou yo di konsa li menm, men l parèt kòm yon zanmi pou ou. Non. Ok. W ap senpman ale ou klike sou moi unique. Depi w fin mete l sou moi unique la la zanmi m, se sèl ou menm sèlman k ap konnen avèk kantite de moun ke ou zanmi sou Facebook. Pyès ke swa moun pap ka konnen a ki kantite de moun ke ou zanmi sou Facebook. Ok zanmi m yo, n ap tounen dèyè. Se la zanmi m yo nou mete fen nan videyo a. M ap di yon gran mèsi avèk nou menm ki abòne avèk chanèl la, m ap di yon gran mèsi tou avèk nou menm ki poko abòne avèk chanèl la. Pandan n ap gade videyo sa, pa bliye abòne avèk chanèl la zanmi m yo. Ok, nou mete fen nan videyo a, n ap tande vwa sa nan yon lòt videyo, ok.